Men mwen, sa se madanm mwen w ap gade devan machin nan la. Depi l devan machin mwen, l toujou ap souri. W ap gade la pakin nan, e la m konn pakin machin mwen, bagay sa yo. Gon fwa, m te gon elikoptè ki gon pwoblèm, m voye kouzen m nan, m di konsa, al pran elikoptè a sou machin nan mwen. Machin mwen yo fè tout bagay. Lè machin mwen yo konn pot avyon, tout bagay sa yo. Epi lè machin mwen kole, m gen bisiklèt pou m voye al dekole machin mwen. Epi m gen cha de gè tou. M gen cha de gè, tout machin mwen yo, yo sèvi yon bagay. Konprann? E m gen machin mwen yo, m di sou wout la, depi nou jwenn nèg yo, ba yo woulib. Met kòd dèyè a, kwoke yo, fi kou gason, se ba yo woulib. Demwazèl sa a, li menm ki te sou wout la, k t ap pase mizè, m di mesye, nou mèt ba yo woulib. Plezi m, se lè m rete dèyè chèz mwen pou m ap gade volan mwen k ap kondi, konprann? Machin mwen, depi w wè li nan pakin nan, m toujou mare l de fason pou moun pa twò bay. Fyète m se ri lè mwen bò kout machin mwen. Gen de kout volan m ba ou baz, krazis la, m voye kou mwen. Ou mèt wè m swe anndan machin nan, sa m ap fè a m konnen l. Pitit mwen pise kenbe l, m pa pral nan chita lòt bò non, gade kote m ye a m fè l desann. Menm si yo frape bouda machin nan, m ranje bouda machin nan avèk bwa. W ap gade la kijan machin sa li menm te gon ti pàn, chofè adwat la m te fè pou l drese l pou mwen sa w ap gade la, w ap wè. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Vrap, sa se chofè adwat la, li menm la, ki ap drese kawoutchou a. Ale, ale, ale. Ok, ok, ok. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, ban m drese pou ou. Sa vle di li te gen yon ti pàn volan, volan an te yon ti jan rèd. M fè chofè adwat la ede m. Ale, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ok, fin drese l pou mwen sa, m ale nèt la, mezanmi. Fanatik yo, e konsa nou kondi machin wi. Gen anpil moun ki t ap mande m kijan m fè konn kondi. E lakay mwen m te fè pratik. M gen tout kalite machin wi. Sa e machin pou m sèvi nan dlo. Sa e machin pou m pouse ti bagay devan lakay la, bagay sa yo. Sa e machin mwen. Sa kouri anpil, tèt bese. Konsa djaz la ye. Ti machin sa li menm e tete l ap tete manman e konsa li. Sa e madanm mwen ki te pot telefòn mwen pandan m te bliye e sou kabann lakay la. W ap gade pedal machin yo la. Sa se fren, vitès, gaz. Gen de kout volan m ba yo, yo ba de wip! Pa fouti pa fè agoch non baz men. Sa se sinyal mwen dèyè a baz. M gen tout bagay mwen konplè nan machin sa e madanm mwen. Lè l bò kote mwen bagay sa yo, m gon blòdè m tou k konn bò kote m tou, w konprann. Konsa n konn fè bagay yo. Sa e machin nan blòdè m nan konn chaje pou mwen. Mezanmi tèt chaje, konn gen anpil bagay. Pa enmède l! Pa enmède l! Depi w enmède PM lan, l ap fè plis tan. Sa w di m la a? Wi! Aha. Ton deregle! Pa enmède l! Pa enmè. The best comedian, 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 comedian. Kaba!